E se yon travay nou kòmanse, nou pap kanpe. Nou pran desizyon pou nou fè kèk ti pale ansanm avèk pèp nou an, ki se pèp ayisyen an. E m rete kwè, pou nou fè m kontan, pou nou fè m kontinye travay la, nou konnen kisa pou nou fè deja, silvouplè. Yon maksimòm kòmantè, pataje li, epi abòne ansanm avèk lakay nou. Lakay se lakay, nou pap trayi lakay. M rete kwè, men an men, chay pa lou. Si nou met tèt nou ansanm, gen anpil bèl bagay ke nou kapab fè nan nouvo Ayiti ke n ap chèche a. Ann met tèt nou ansanm, ann kolabore nou ansanm, ann motive tèt nou ansanm, ann fè gwoup pou nou kapab sòti Ayiti nan sa l ye a. Ayiti mande anpil men. Men kiyès ki pou ba l men? Se nou menm, pèp ayisyen, ki pou bay Ayiti men pou Ayiti sòti kote l ye a. Ann pa gade sou gouvènman. Ann pa goumen antre nou menm. Ann pa trayi frè nou, sè nou. Ann sispann met tèt nou ansanm avèk yon gwoup boujwazi pou n ap kidnape ti malere yo. Yo inosan nan sa k ap pase nan peyi a. E sa n ap sibi a tou, se pa yo menm ki fè n ap sibi yo. Se pa yo menm ki mete zam nan men nou. Se pa yo menm ki fè nou pa ka manje. Se pa yo menm ki fè nou pa ka kontinye etid nou. E se pa yo menm ki fè nou pa ka al lekòl. Nou gon sistèm ki la depi lontan k ap dechèpiye nou, k ap ranmase tout ti sa nou posede pou voye aletranje. M rete kwè si nou met tèt nou ansanm, nou òganize nou, nou fè ti travay nou ansanm, nou plante ti plant nou ansanm, nou rekòlte ansanm, gen anpil bèl bagay nou kapab fè nan peyi sila a. Gen anpil agwonòm, gen anpil enjenyè m konnen ke ki etidye. Nou kapab mesye, nou kapab medam. Ann bay Ayiti yon chans. Ann kolabore nou ansanm. Ann pa pran zam nan men nèg k ap pote ba nou nan katye kote ke yo pa konnen nou yo. An nou demoutre yo nou se moun. An nou demoutre yo nou gen san k ap koule nan venn nou. Ann met tèt nou ansanm pou nou di non ase pou peyi Dayiti. Nou pa bezwen zam pou nou detwi pwòp pitit nou, pwòp sè nou, pwòp ti tèt grenn, menm jan ansanm avèk nou. Ann kite moun k ap vini pou moun k ap fè yon bagay la, e kit li pa t fè l an favè nou, ann kite l travay, ann kite l fè sa l ap fè a, depi l piblik yon lòt ka benefisye l, ann kite l fè sa. Paske li gen dwa pa bon pou mwen, men li bon pou ou, li bon pou yon lòt. Si lakay mwen pa gen dlo, lakay ou gen dlo, m al pran yon ti kras lakay ou. Si lakay mwen pa gen kouran, m al chaje telefòn mwen an lakay ou. Ann met tèt nou ansanm. Ann pa fè bagay yo pa ti gwoup. Si se pa ti gwoup n ap fè bagay yo. Si se pa ti gwoup n ap negosye, n ap toujou nan divizyon. N ap toujou nan fè sa ki lèd. N ap toujou nan touye moun. N ap toujou pran imilyasyon nan men Sendomeng, paske Sendomeng pa bezwen nou. A bon antandi, salye, mwen salye nou tout. E pa bliye pataje l, abone pou plis detay. E nou la, nou la, nou la e nou toujou la. E nou menm, tout rèv nou, se wè nouvo Ayiti a ke n ap dòmi reve a. Se t on plezi. Mèsi mon frè m yo. Tchaw.